M ka panse, nan moman an la, gen ti jèn se pou imigrasyon y ap kouri. Gad Ayiti la kòman bagay yo ye. Moun ap fonksyone, e m ta peyi pa bon. E pa wè Miko isi. Wow, fò m rele pè Sakre wi. Fò m rele pè Sakre, poutèt depi lotrejou m di m ap rele l mwen pa janm rele l. E li menm tou l di l ap rele m li pa janm rele m. M pa konn sa granmoun nan genyen non. Bon, ban m eseye rele l pou mwen. Telefòn nan ap sone. Bon kote l ye l pa janm pran telefòn nan kote l ye. Oh yes sa. Li konnen Sendomeng pa gen bon sinyal. Wow. M pa jwenn sinyal non. Sendomeng toujou bagay yo toujou difisil wi. Ok sa pran granm maten sa. Este. Alo? Ah ok ok ok. Alo, di m non lepè. Bon ou te la ou pat janm reponn mwen. Di m non lepè. Oh oh! Kòman w ye? Mesye mesye! Jan m wè bagay la ye la. Talò talò. Ou menm wi. Ah, ou pa ta believe that. Men boule mesye. Ou pa ta, ou pa ta. Menm vokal la tou m bliye. Mete pwojektè a sou mwen. John bonm limyè sa a. Pitit gason m ranje kamera a sou mwen eske m bon ok. Fòm anfòm anfòm. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Mwen alèz la, Ayiti m ye la, m ap manje ti jwa la. E ti pan. Isi yo viv, men sa ke Djema. Mwen konprann bagay la son bagay ki senp. Wi, yo te di m ou t ale Ayiti. Jezi. Imigrasyon ki te pran w. Te m rele blan m fè blan fon. M ap manje Ayiti la. Yes. Mesye depi lè w ale a. M sonje w menm yon ti bouyon tèt kòchon. M pa ka, m pa ka, m pa ka bwè non. E lè m te konn bwè bouyon tèt kòchon. E de chantè pale. Sa w di m la a? Enben kounye a m kwè bon jan w renmen chadon cheri ba yo bon nan men w lè a wi a sou kòmanse ap fè kòb. Monchè se Ayiti m ye. Jan m di w la wè m pa gen pitit ankò. E madanm ou? M bliye mande w madanm ou a timoun yo pitit. Monchè m te gon manje pou m t al fè nan bitasyon m. Kounye a lè a pase m pa fè manje a m konnen lwa bitasyon m fè tout pitit m yo, tout gason yo masisi wi. Nou l rete 8 an, l rete anlè, anlè, anlè nèt. Tout timoun m yo lage nan masisi nèt. Sa fè ri men se. Kounye a m san timoun. Imajine se m ka di moun on masisi e pitit mwen. Kounye a y ap fouye tou kaka yo, tout pitit mwen yo gate nèt. Gen sa y ap fouye tou kaka yo. Bon, sèl tifi a m te gen, bon, jan m tande la madan gong. Pa rans kike isi ezi. Ala pou nèg yo. Ok, ok, ou menm sa w fè la? Jan m wè bagay la ye la. Ah, ok. Mwen m gen moute Sendomeng. M gen moute Sendomeng, Ayiti la. M ap byen fonksyone tou. Pase men maten la e ti zwa, ti pan m ap manje. Exact le garçon! Ok. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Jis m te rele w paske m pa t tande w te di m ou ale Ayiti. Bò isit m pè nèg. M pa tande bagay yo rèd Ayiti. Galon lwil la 1000 goud. M konnen bagay yo rèd Ayiti. Sa w di m la a? Men sa ke Djema. On ti grenn magi 1000 goud. Wi, tande. Jezi. Liv diri 1000 goud, tout bagay nèt. 1000 goud. 1000 goud. Menm on foum dlo 1000 goud wi. Pwoblèm yo miltip. Menm pwa moute tou. Menm dlo pa gen dlo pou n bwè. Mele lepè e biskwit menm pa gen bagay sa ankò. E pa gen pwoblèm lepè, pa gen pwoblèm cheri m. M a rele w aprè tande ti doudou m. M gen pou m desann Ayiti wi, wi m gen pou m desann. Lè w ap vini, lè w ap vini pa bliye pote yon kòk gagè mwen tande. Pote yon kòk gagè, pote plan yanm. Plan jòmou. Wi, pote plan jòmou, plan yanm, plan patat, plan diri, plan berejèn pou m plante tande. Se vrèman malere, retounen nan kòk ou tande. E Gen de chantè pale. One love Lepè, one love. Bye bye. Monchè nan mèd pou ou, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil.